Gad lè l te deyò. Sa k pase, mesye? Sa k pase? Sa k pase? Non, sa k pase? A kote, monchè. Jean Perrot, monchè. Sa k pase, menm? Sa k pase, mesye? Sa k pase? Di m sa k pase. Nou vle m eksplike nou sa k pase? Wi, eksplike nou, eksplike nou. Ok. Ou wè misye, misye se yon chen li ye, mesye. Misye pa yon nèg pou yon nèg zanmi. Ou imajine w, misye vin lakay la menm. Kounye a la, misye se zanmi m li ye. Kounye a nou n ap pale. Kounye a m di misye kòmsi m pa pè fawouch. Kounye a misye di li menm tou li pa pè fawouch. Kounye a n ap tire frap antre nou. Kounye a misye, m di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a misye kòmsi l ap gade si m pa pè fawouch, mwen m ap gade si l pa pè fawouch. Misye di m chen. Kòmsi m wè chen an pa anyen. Mwen menm m di misye pous tabak. Kounye a la, misye vise m yon lòt dezyèm frap ankò. Misye di m kochon. Sa pa anyen toujou. Kochon se yon bèt kòmsi ki pa anyen. M konprann, m konprann. Kochon. Ou konprann? Mwen menm, m di misye kayiman. Kounye a, misye poze. Kounye a nou poze. Misye, devine kisa misye di m aprè. Kisa misye di w? Misye di m Ariel Henry, mesye. Oh, Ariel Henry, granmoun sanwont lan, wi. Misye te bra kale. Monchè. Etènèl pa manje byen moun, Etènèl. Etènèl. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Ou wè jan m fè kwazman an?